fèt pou nou ta ka di pèmèt ke DGI li entèkonekte e pèmèt tou ke ladwàn sa k ap fèt yo, ke moun yo lè yo rive ladwàn yo jwenn, yo fè tranzaksyon avèk fasilite, paske souvan gen anpil plenyen pou ladwàn, sitou nan jan aktivite yo fèt, tan moun yo pran, yo plenyen tou pou kantite lajan dèfwa yo mete sou konntenè yo. E èske gon travay k ap fèt an deyò de sa pou pèmèt ke sistèm nan oubyen administrasyon piblik lan an li menm li pi fluid? Wi. Se sa, anndan menm bidjè a, nou pale tou de modernisation de l'appareil fiscal ki anglobe modernisation de la douane et de la DGI. E la, pwen ou sot evoke a, se yon sou pwen li ye anndan ranfòseman sa, lentèkoneksyon. Sa k ap kite agrikilti, yon seri bidjè a, se de pwovizyon ki fèt ki pou pèmèt EDH li menm kontinye achte karbiran, kontinye fè antretyen dè diferant santral enstale dan le peyi. Epi nou konnen tou anndan bidjè a genyen yon montan ki rezève pou dè mini mikwo rezo. Donk tou sa yo se de bagay ki pral pèmèt gen une certaine visibilité au niveau de ce secteur, au niveau d'activités réalisées au niveau du secteur. Il y a une enveloppe qui est prévue pour ça. Donc je reviens pour dire, dans le budget du ministère de l'Agriculture, et pa agriculture non, du ministère des Travaux publics, gon pati non mwen neglijab, se le prêt Taïwan. Paske l'EDH relève du ministère des Travaux publics et dans ce budget, il est prévu un montant, le décaissement d'un montant de près de 9 milliards de gourdes. Donk se pou dire ke san les explications, yon moun ou kapab rete ou di bagay yo nenpòt kòman, men avèk les explications nou panse yon moun ap rive konprann. Paske si nou pran ministè, m retounen sou ministère des Travaux publics, jan m di nou an, si w ale w ap wè le prêt Taïwan, ça représente une bonne partie de l'enveloppe. Ou di se yon prè li ye? Wi. Ok. Ebyen, yon prè, sa finance l'investissement. Ok. Pa egzanp la, oditè sa di mwen, mande minis lan poukisa ODVA, ki responsab zòn ki gen plis tè ki ka fè manje nan peyi a, gen pi gwo enfrastrikti agrikòl pou pwodiksyon, tandiske nan bidjè a, li pa gen bidjè envestisman, men pito de fonksyònman. Bon, e lenvestisman, sa depan de kòman ministè de lagrikilti li menm li etabli liy yo. Paske se pa o nivo di ministè dè finans ke nou menm nou fè liy yo, se a la rekèt di sektè. Donk, o nivo ODVA, donk lè envestisman ki son reyalize o nivo di ministè an jeneral, donk anglòb lè bezwen de l'ODVA. Genyen on palman disfonksyonèl e se sa ki eksplike dokiman sa pa sanksyone pa palman an, men nou wè nan bidjè a e 6 milya goud ki ale pou palman an an rezon de 3,1 milya goud pou chanm depite a, 2,9 milya goud pou sena a. Eksplike nou chif sa yo, mesye minis. Bon, e sa m vle nou dantre de jeu presize, se ke le parlement se yon enstitisyon. Donk se un pouvoir, se pa tan laspè pouvwa, men se lenstitisyon ki nou enterese. Dan sèten enstitisyon etatik, nou genyen de fonksyonè k ap travay, nou genyen de kou, de frè ki son enkonpresib, ki pral pèmèt ke antite sa a fonksyone. Donk, il y a le personnel à rémunérer et puis il y a les besoins incompressibles pour faire fonctionner la machine. Donk sa se un aspect. L'autre aspect, la Chambre des députés, les députés sont partis au deuxième lundi de janvier. Donc, c'est-à-dire qu'il y a une partie du budget qui a été déjà consommée. Donc, c'est-à-dire que l'aspect régularisation du budget dont j'ai parlé tantôt, ça renvoie à ça. Paske nou genyen mesye depite ki te la yo, avan yo ale, yo konsome yon pati nan bidjè a, donk fòk nou pran sa an kont. Lè nou enskri montan, se pa di ke ce montant est disponible. Pour une bonne part, il y a un certain niveau qui a été consommé. Ok? Donk, kounye a, nou konnen nan nivo Sena, se vre gen de tyè ki ale, men genyen kanmenm yon tyè ki rete k ap fonksyone. Donk, il y a ce qu'on appelle des coûts fixes ke ou pa kab di si mesye yo anba, si gen 10 senatè, gen yon seri de kou, w ap kontinye fè antretyen batiman. Ou pa kab pa peye sekirite pou batiman an fonksyone. Donk, les matériels ke yo ap itilize, tout ça ont un coût. Donk, c'est pour dire que il y a une économie qui a été réalisée. Donk, sa, nou pa kab inyore l. Gon ekonomi ki fèt sur le fonctionnement du Parlement. Et l'économie a été de 1,1 milliard de goud. E kisa ki prevwa pou kolektivite yo ki toujou ap plenyen pou kòb yo pa jwenn? Depi 2 zan yo pa resevwa fon kominal yo, yo genyen 23 mil moun, se sa, anplwaye ki pa touche depi 10 mwa. N ap pale de AZEK, KAZEK, majistra yo. Bon, sa nou kapab reponn pa rapò a kesyon sa, se ke nan rès 4 mwa ki rete a, il y a de la provision qui a été constituée pour assister les élus locaux. Donc là, ça va être difficile de prendre en compte e sa nou ap rele arriéré ki genyen, men il y a une certaine provision qui est constituée pour adresser le problème des élus locaux sur le restant de l'exercice. E la, oditè sa mande, mesye le minis lan, pou nou e pou lame a, lame Dayiti, kòman sa ye, konbyen kòb yo mete pou li? E lame Dayiti, si nou feyte bidjè a, n ap wè, wi, nou genyen, l'armée d'Haïti à travers le ministère de la Défense a une enveloppe ki pou pèmèt li fonksyone pour le restant de l'exercice et régulariser des situations ke l genyen lakay li tou. Epi, donk, trè sètènman, tankou tout lòt pwoblèm yo, n ap gen plis opòtinite atravè le budget sur lequel on va se lancer là très rapidement, le budget 2020-2021. Mais dans le budget actuel, il y a de la provision pour le ministère de la Défense. E oditè sa di, kòman fè pa Leta pa ogmante salè anplwaye yo pa rapò ak enflasyon an ki ap monte chak jou? Bon, e alò sa, se yon kesyon ki revyen konstamman, se pa yon kesyon sèlman ann Ayiti, se nan tout peyi. Depi gen bidjè ki ap prepare, donk toujou genyen sa ki vini, à savoir, est-ce que l'inflation va être prise en compte dans les salaires des employés? Malerezman, se la Leta li menm, li pa janm o randevou, malerezman, pou li fè ajisteman. E lè Leta pa fè ajisteman, se pa la volonté ki mank, men an jeneral, se pòs sa a ki pi difisil pou manyen, paske dè ke w pale de ajisteman salaryal, ebyen lè sa a, sa ranvwa a lansanm de la fonksyon piblik. E jodi a, nou gen yon efektif ki tann a èt pléthorique jou aprè jou. Tankou m pale nou, m pral regilarize la a, Leta pral regilarize un peu plus de 10 000 enseignants. Donc ça va aussi 10 000. 10 000. 10 000. Wi. Regilarize, sa vle di peye yo, antouka kòmanse peye yo, wè, men aryere pa ladan l, se sa. Non, nou p ap ka peye aryere kounye a, aryere a pral repòte sou lòt egzèsis. Donk, lè ou genyen sa, epi ou gon pèsonèl ki li menm atenn laj de la retrèt, nou la, ki toujou rete an fonksyon. Ki vle di nou pa fè menm jan avèk lòt peyi yo, kote gen moun k ap soti, gen moun k ap antre. Nou genyen la yon efektif ki pletorik, epi nou kontinye gen moun k ap antre toujou. Donk, ki vle di se yon chwa ki pou fèt, les départs à la retraite, èske nou prale vè 2 moun soti, yon moun antre, oubyen 3 soti, youn antre, m pa konnen. Men, on doit normalement se pencher sur cette problématique. Et c'est une problématique sérieuse. Ki vle di, moun yo bezwen ogmantasyon o nivo salè, c'est normal, parce qu'il y a l'inflation qui ronge les salaires. Men dans le même temps, Leta, par manque de ressources, poko an mezi pou l adrese pwoblèm.